manzè vin m kwaze avè manzè la. Manzè la abitid li chak lè m al travay, annik antre gason anndan se swa l pati l al nan randevou avèk gason. M ap tann lè l kan vini frè m. Se menm pou sa m pa regle lè l antre la. Se menm pou sa m pa regle non. Kraze manzè lè l parèt la. La m ap chita tann manzè. La m ap chita tann. La m ap chita tann. M konnen kounya pou viv avèk yon fanm fò gen pasyans, pou viv avèk yon fanm fò gen pasyans, paske manman m te toujou di m sa. Jwenn yon bon fanm li pa fasil. Men, m ap tann kan manzè vin la, se swa m fè fineray li granmoun, m ap kraze manzè baz. M ap kraze manzè men, paske chak lè m al travay, manzè annik pati nan randevou l ale m pa konnen, men depi maten m dòmi m antre la m pa jwenn manzè lakay la men. Koze la pisi, koze la, koze la. Wouch! Moun pou genyen. Fanm pou genyen. Yo, Plimo, si tout sa k sot pase la men. Kontan la madanm moun yo men. Oh oh! Bèl vi nèt men. Yo, gon jan pou ye baz. Ki jan m dwe ye ankò la? Hein? Kanpe la, kanpe la m pale avè w. Jan m wè w cho sa la, kanpe la. Kanpe la. Plimo, m cho, m cho, m cho. Ou cho, pran cho pou jwèt tande baz. Yo, m pap ba w manti. Ebyen wè cho sa, nan madanm moun yo w ap cho tout bon M pa gen, yo, wè m ap di w la Plimo, m pap ba w manti. M pa ka tann ki jou, ki lè menn. Pou m marye menn. Se yon madanm nan m ap tann. Ou wè di. Talè, fon ti desann kòlè w pou m di w yon pawòl baz. Ban m di w, ban m di w. M ap tande w, m ap tande w, m ap tande w. Ok, ban m di w. Plimo, ban m di w yon bagay. Wè si se plezi w vin pran avè m, se tchuip. Wè la, yon boutèy nou ta pral pete la. Tèlman m kontan. Si se tchuip nou te vin tchuip, epi si se ka tchuip ou ka vin tchuip la, vin ni pou nou vin tchuip. Si w pa ka vin tchuip menn, so Nada menn, m pap ka pale avè w non. M pap ka pale avè w. Mye vo m pa ret la paske depi se fanm sa w ap pale menn. M gen dwa ap trip ansanm avè w la epi w gade wè m pran 2 bal nan bouda m. M ale tande la. Se nan ou menm li ye. So, kite m enjoy mwen a madanm mwen ok. Trè byento w ap wè sa baz. Ou mèt ale menn. Gad Raphaël manke tchwe m mesye, gad Raphaël manke tchwe m. Ooh. Raphaël manke tchwe m. Fò m deside m pou m fon fen avèk bagay Raphaël sa wi paske l ap plede pran manchèt pou mwen. Si m pa fon fen a Raphaël, Raphaël ap tchwe m a manchèt sa. Sof Raphaël ap ban m kay la. L ap ban m kay la wi m ap mete l deyò paske m p ap kapab. Li manke tchwe m la wi si m pa kouri mezanmi. Wouch! Humm! M sezi, m sezi, m sezi, m sezi wi. Ti baz! M byen ou menm cheri? Mwen byen. Kòman rès fanmi yo ye? Tout moun trè byen ak Jezi, ou menm? Mwen byen, wap fè gwo madanm bèl madanm. Bon se sa, nap gade, nap swiv. Ok, ebyen nal pale andedan pitit pou nou kale pra nou. Shit. Tèlman santi m domine, m veye vil la tou won, m pa ka konn kot fanm nan rete. Fanm nan domine m, fanm nan ban m pwoblèm. M tèlman renmen fanm nan. Shit, m pa konn kote m pral rankontre ak fanm nan la menm. M wè l ap sot anlè a la. Ayayay, m pa konn si pou m monte si pou m desann. Bondye papa, voye l pou mwen non la. Shit, fanm nan mache a non l mesye. Bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Ou byen? Mwen byen. Sa k ap fèt menm? Mwen anfòm wi, m pa pi mal. Ou pa pale w prese konsa? M t ap fè ti pwomennen nan zòn nan. E plis tou, bon bagay m te bezwen di w tou. Ah! Kòmanse di mèsi Bondye. Ok. M fon ti apiye la tanpri. Dakò. Bon cheri, sa m te kache di w, se kòmsi w ap mache lè w mache a non w. Kòman sa? Paske m fèk kare ap site non w la. Ou se yonn nan fi k domine m anpil. Byen petèt ou andwa pa konprann nan ki sans, e m kwè tou ou p ap pran l nan lòt sans ke jan m panse l la. Nan moman la, m domine pa yon sèl moun ki pa lòt ke ou menm. Sonje byen m di w sa. Ou se yon fi ke m ta renmen posede. E m ap jwe tout wòl pou m gen w. Paske m vle w devni kè m. E se si. E m gen yon mizik souvan m tande ki rele, gwoup lan rele Dòz. Mizik sa franchman, li toumante m a chak fwa m ap tande l. E vre? Klalo. Ou admèt pou m fè yon ti chante pou ou tou piti? Ok, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non. Chak fwa m wè w, mwen anvi anbrase w. Ou fè m kontan. Fason w souri, anbeli lanati. Ok, ok. Mèsi. Epi m ap di w yon bagay tou. M anvi tande sa w ap di ma chérie. Dodly te mande m nimewo telefòn nan, m te di m pa t ap ba ou l. Men apre m vin ale a, m vin ap domine, m panse a sa anpil, m toujou panse ansanm avè w. Men m ap di w yon bagay, m pa, ak moun w ap viv menm? But, cheri m pral ba w mwen renmen. Entèl. M se yon jèn ti gason, m ap viv pou kont mwen. E, jan w wè m nan konsa m ye, m pa pral di w m gen veyikil oubyen m gen bèl kay, m gen sesi, m gen sela. Jan w wè m nan se tout mwen menm sa. Si w ap pran m cheri, w ap pran m jan w wè m nan. Sèlman m renmen w. Ou pa gen madanm? Non. Ou pa gen pitit? Non. Ou pa fiyanse? Non. Ou pa gen mennaj? Men mwen, cheri. Men pa gen pwoblèm, jodi a m deside. Tout mwen menm a ou menm. E pa gen moun ki pral di w, entèl sesi, entèl sela, non. Ou gon sèl moun ki pral gen dwa sa kounye a ki pa lòt ke ou menm. Men, prem telefòn, ban m mete nimewo a pou ou. Ouf! Men tou met paw la pou mwen, Sa vle di si m te gon moun telefòn mwen tap gen kle, wè jan m lage l ba ou? Sa vle di pa gen moun ki pral fre li, pa gen moun ki pral anyen ladan l, dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Non an se Benta. Dakò Benta. Se Ralph. Pa gen pwoblèm Ralph. Dakò. Ebyen, n ap pale. Mèsi anpil. M swete nou kwaze ankò. M ap rele w talè. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ok. Mèsi. Dakò, mèsi. La. Bon. Peyi a nan men m. Jounen jodi a m gen nimewo. Kounye a m pral fè yon bagay serye. Fanm nan tèlman anfòm mesye, fanm nan domine m. Ralph yo di w wi. Se cheri. Bon, nou pral frape. La! Fò m al, fò m al, fò m al. Pitit pou n ka kale ti pran nou. Moute sou bagay la. Ou mèt moute. Ay. Di m non sa k regle. A ou konn, nou la sè m, nou la. Nou la. Kòman bagay yo ye menm? Nou la wi, nou poze. Ou konnen nou gen lontan nou pa, se pa se te m ap pase la, m sot kote yon moun epi de m frape sou m di ban m tou. M pa panse m ap jwenn ou la non. M konn ou al travay, m antre la sou chans. Mezanmi, ou poze la, gade bèl kay ou non papa. Hey, bèl chanm ou. Kay ou byen bèl wi sèm. Wi, ou konnen sèm nan. E Raphaël, banm nouvèl li non, kòman l ye menm? Nèg sa, je m li pa mete m wè l anndan kay la non. Kòman sa? Li pa gen tan pou mwen, travay li l ba l tan. Ou konnen, se pa tan m pa genyen non, ou konnen travay la gen dwa fatig, se pa tan m pa genyen cheri, ou kapab eseye konprann li. Menm si fatig, sista, fò li ta banm on ti tan. Li pap mennen m soti, li pap mennen m fè chòpin. Pandansetan m ap pale w la la, m gentan gon ti bredjenn la ki gentan soti avè m plizyè fwa. Kisa? Wi. Bon mari w ap travay di pou l okipe w. Nan ki bredjenn ou te ye cheri? Mari w ap travay di pou l okipe w, gade bèl kay ou, chanm ou vrèman bèl, oh! Mwen menm. M pa avè w non cheri. Li pa gen tan pou mwen, m oblije. Kisa? Ti bredjenn nan la, l gentan mennen m soti plizyè fwa, fè chòpin. E l vrèman renmen m, mwen m vrèman renmen l tou. M pa kache di w m te mennen l la. Pi w al nan okipe bredjing sista. W al okipe bredjing la, e bezwen m pa l bezwen itilize w pou granmesi. Lè l fin itilize w la, li lage w. E pa bezwen m pa l bezwen vre. Nèg bredjing se vagabon yo ye wi. E pa bezwen l ap bezwen vre non. Mwen m pa baw konsèy cheri, m pa baw konsèy menm. Mari w ap travay lap okipe w, l okipe w, li okipe pitit ou, gade bèl kay ou lwe pou ou, wap ouvè kò w. M pa baw konsèy menm, pa okipe pyès vagabon nan lari a cheri. E pa bezwen lap bezwen vre, itilize pa itilize epi sa lap baw vag, lap mache fè moun pou ou. Mwen m vrèman renmen l, m pa kache di w. Kisa? Raphaël pa gen tan pou mwen. Li pa gen tan se travay li l bay tan. Ou kapab eseye pale avèl sista pou l kapab konprann ou tou. Pale avèl pou l konprann ou. M mèt pale, li di m li di m travay li, li pap ka kite travay li pou l mennen m soti. On pakèt koze l ap pale m. Tèt chaje, m pa ba w konsèy ditou. M pa ba w konsèy paske m renmen w. Se pa renmen m pa renmen w. Se travay la ka pèmèt li li fatige pa tann li pa genyen pou ou paske l al travay tout jou. Se pa tann pa genyen pou ou. Ou gen dwa jis panse ke se tann pa genyen pou ou, se pa sa vre. Li pa gen tan pou mwen. Pou w al okipe vagabon nan lari, vagabon nan lari sa yo pa bon sè m. Y ap itilize w pou granmesi, pa bezwen bezwen w vre. Pa bezwen bezwen w vre non. Epi kote t gen chenn pa gen kou, kote t gen kou pa gen chenn. Bondye, hey. Ap gen chenn nan sa wi, ap gen chenn. Ah ah. Tann mwen la cheri, m al don ti ji pou ou ka bwè. Dakò sista. Mezanmi, gad yon bèl kay mesye a vle pou fi a. Wi, lasko pitit bwè ti ji sa. Mezanmi, ou fè m sezi madanm. Ti bredjine sa si tèlman renmen m pitit anfen. Anpil. Hey, ou kwè l ap janm renmen w menm jan avèk mari w? Oh, l renmen m. Li ban m tan, li ban m tan, li mennen m soti. Bon m di w li gentan mennen m soti plizyè fwa. An konsa w panse l cheri? M pa ba w konsèy ditou. M pa ba w konsèy. Se paske l poko jwenn ou ki fè l ap fè. Depi l fin jwenn ou li itilize w dja. Pa gen anyen m pral fè pou ou. M pa kwè. Ou pa kwè? Ebyen yon sèl bagay m di w, kote k gen chèn pa gen kou. Veye de misye pou w pa regrèt. Veye pou w pa regrèt cheri. Ebyen sista, m prale wi. E vre? Mèsi pou vizit la. M pa fin bwè tout cheri. M panse yon lòt fwa ankò, n ap rankontre epi tou ou pa gen, m pa gen nimewo WhatsApp ou non, m ap ekri w sou Facebook pou m kapab jwenn nimewo a. M ap ekri w sou Facebook, m ap mande w de non sou Facebook epi pou m ka ekri w sou Messenger. Dakò cheri, m pa gen pwoblèm. M te kontan wè w tou wi. Lè mesye a vini w a salye l mwen dakò? Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Dakò cheri. Gade yon moman m te pase lotrejou avèk ti nèg wonderful la. Se yon moman m pap janm bliye, m pap janm bliye l menm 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 menm. Kon m fin jwenn ti nèg wonderful la e lè sa Raphaël panse l renmen m, l ap vin manyen m yèreswa. An mwen m pa gen gout san pou li ankò non. Sansal sa. M pa vle wè l. M pa gen gout san pou li ankò. Alo cheri. Madan Marilène, sa k ap fèt, kòman sa ye? Mwen anfòm wi, mwen anfòm. But m pa konnen non, mwen nan lari la, èske l ap posib pou m pase lakay la jis pou nou kapab fè yon ti wè? Pa gen pwoblèm. Li pa la? Ebyen oke cheri. M ap rive sou ou nan 10 minit. Ebyen dakò cheri, m ap tann ou. Dakò. Ciao. Ay cheri Kòman w ye? Mezanmi pa janm wè Ate pa janm wè m pa janm tande w. Wi cheri m chanje kay. Sa k pa ou pa di m sa. M pa menm kote ankò. Oh, te ka di m sa men m ta pral m ta pral wè w wi. M chanje kay cheri. Apre sa kòman w ye menm? M pa pli mal madanm sa w regle menm mezanmi lè fè bèl moun. Ki kote sa n ap fè efò? Ou konnen fò n rele sou kò a. Sa rele men menaj ou? Pa gen mennaj non madanm. Kisa? Pa gen mennaj non. M la. Pitit, akoz ou konn pa pale a m gon ti tèt zen pou m ba ou. Ou konnen m renmen sa. Mwen kote zen an ye la m ye. Banm zen. Oh, m gon ti zanmi nan tan m te di yon bagay. Kounye a la menm m ap pase nan ri kote manzè rete a, se la m pase. Ide m vin frape sou li paske m gen lontan m pa wè l. Kounye a m tou moute lakay li a. Oh! M ap pale ansanm avèk li, pale, apre sa m vin ap mande l kòman mari l ye bay sa. Li di m mari l, li pa nan, li menm avèk mari l yo gen pwoblèm. M mande kòman sa, li di m konsa ke mari l pa gen tan pou li, chak l ap pale a misye, misye pa janm gen tan pou li depi l vin sot travay. M di a, li gen dwa fatige, ou konnen travay isit. Li di non, li menm se pa sa, bay manzè, manzè jis gentan gen nèg. Oh, men nèg la te la, pa pou sa. Men li menm li pa t gen tan pou marye a. Ti malere ap travay byen di. Oh, manzè gentan gen nèg li. E ou sa w panse de sa? Oh. Nou pa fè kou rate non nou menm. Pa nan kou rate non. Ou konnen menm. Pa nan kou rate. Oh, manzè gentan gen nèg li piti. Pa gen bal, m pa ansanm avè l, se fatige li di m se. lage pou li, moun ki tan gen nèg. Li di bon, li jis, li di ni misye anndan kay la, se kòmsi misye pa t la, li la kòmsi pa t la, li ki tan gen nèg li li menm. Kisa mwen te fè menm? Oh pitit, ti tèt nèg sa mwen k ap jere pou li. Paske m te gentan di l kote t gen kou pa gen chèn, chèn pa gen. Byen kontan sa pou konnen m renmen zen e m t ap renmen konn kiyès m ye, m renmen zen, m renmen dega. M t ap renmen pou m al lakay w pou m pran w a tout nèg la pou n ap pase devan l pou l ap gade nèg li pa t bezwen an ke nan men w li ye. Ti tèt nèg sa nan men m la cheri, m ap jere. M ta renmen sa wi. Ey madanm, m tèlman kontan wè w. Mwen menm tou cheri. M wè w fè bèl moun. Ah ou konnen oblije. Ebyen ale non. Ok, pwochèn fwa cheri. Dakò cheri. Wi sè. Jodi a, wi si m ap retounen nan kay la paske mwen menm m gen dil m ap fè. Cheri. Ooh. Avè w. Wi. I love you cheri. Pou mwen bebe. Ou bèl, ou vin pi bèl wi man. Mèsi cheri. Ooh, sa gade. Cheri, mwen anfòm wi bebe. Sa k gen menm, kòman sa ye? Byen. So, se pa de m nan lari a men m te bezwen wè w. Sa k fè m oblije rele w jis pou m kapab vin fè yon ti rankont avè w, m te ka pale avè w. Se vre. So, kòm ou te kitan di m, misye pa la. Li pa la, chita. Pa gen pwoblèm, chita. Ouch! Bon, sa k ap fèt menm, kòman sa ye? M la cheri, poze. Ouch! Kòman aktivite yo ye menm? M la, m ap swiv. M pa ka tann ankò non mwen. M pa kwè se pase m non bebe. Pou m byen di w, dèfwa m akonpanye m santi m poukò m. Se vre. Tèlman nan lespri m. Tèlman m ap panse ansanm avè w. Ou wè ti rankont ke n te fin pase an? Bèl ti moman semèn pase a. Cheri, se yon bagay ki rete brekale nan lespri m ke m p ap janm bliye, cheri. Ok. Mwen menm tou m pa janm bliye sa non. Paske m santi distans mwen menm avè w la li twò long. Mwen menm tou, cheri. Li twò long. Epi ou pa bezwen fatige w non cheri, paske jodi a la dènye jou m ap mete Raphaël deyò nan kay la, li pa la non, m ap pare tann pou l vin sone sonèt la la epi m ap tou mete l voye malèt li deyò pou li, paske Raphaël ap menase m twòp a manchèt li a fò m met yon fen nan bagay sa. Pa gen pwoblèm cheri, paske. Vakabon sa, se vakabon l ye pou l al chèche vakabòn parèy li. Mwen te di w sa deja, si tout fwa ke ou fè sakrifis pou mwen. Paske si w janbe 1 pas dlo pou ban m lavi, pou vin mete lanmou nan kè m. Paske m te di w sa deja, lanmou se fratènite, ki vle di l'un et de l'autre. Jodi a, si w chwazi vin mete lanmou, ban m lajwa, fè tout akseswa pou mwen, e fòk mwen remèsye w. Paske w pa konnen konbyen moun k ap swiv ou. Mwen menm si w chwazi fè sa pou mwen, so mwen si mwen dwe, donk, pran sa an chaj. Jodi a se yon bèl jou ke m pa ka kite jou sa a konsa. M te pase nan mèl kado a, just m vin ak yon ti bagay, men pa tèlman twò bagay, men m panse ke w ap satisfè. M konn ki jan de moun ke w ye cheri. Ok cheri. M pa ka kite jou sa a pase konsa. Ok. Men m konnen w pral kritike m paske lanmou se konsa l ye. Wi. Jan m di w lanmou se fratènite, ki vle di l'un et de l'autre. Deja, yon ti kado. Mèsi cheri. Bagay Raphaël poko janm fè pou mwen ou fè la. Mèsi bebe. Mèsi cheri. Ou merite l bebe. Ou te sou kè m vre. Ou te sou kè m. Mwen menm mwen ke mwen m te di sa. Mèsi bebe. M pap janm vle paske mwen menm m toujou ou nan vi m pou lavi cheri. Ebyen ok cheri, ou mèt fon ti tann mwen la paske m pral ranje rad yo met nan malèt pou li, vini vini pou m tou voye rad yo deyò a pou li. M ap mete l deyò. Kay pou mwen jodi a. Ou mèt fon ti tann. Pa gen pwoblèm cheri. Vakabon sal la, m ap flank mete l deyò jodi a. M ranje rad li kite pou li paske m pa nan grimas a moun. Vakabon ap plede menase m a kout manchèt. Kounye a mwen menm kote m pral pran tan m ret anndan kay a moun konsa. Pou l al chèche vakabon parèy li. M pa nan vakabon avèk moun. Li vini m voye l deyò. Li pa respekte m twòp. Li pa gen tan pou mwen. Kon m deside pou m chèche moun mwen ki gen tan pou mwen, l ap vin kenbe manchèt, menase m a manchèt. Vakabon an. Se moun li ye? Sa pa moun pou moun te fè vi avèl. Mwen m sezi wi, m te avèk moun konsa. Konl vini m voye yo ba li, son endijan l ye. Genlè li menm kap sone la. Li menm wi kap sone sonèt la la.